Talè atè. 609 officiel. Gideon dèyè l wi. Bay nan po, bay nan po. Bay nan po, bay nan po, bay nan po, bay nan po. Bay nan po. Sa pa pale ata? Lè m renmen m kolonn. E pa machann li ya. Yo, kounye a e machann m ye baz. Yo, paske w konnen machann m ye la baz. Oh! Ou kite djòb lan? Kounye a m kite djòb lan. Depi konnen m te ya m kite papa. E bagay nan po m ap vann. Oh, a monchè, ou pa t dwe kite djòb sa. Bon, lè m pral lekòl ti soulye m sal mèt pase bò la, ou klin li bon mwen. Ou pa t dwe kite djòb sa. Bay nan po a, li bon tou wi menm pou l rafrechi. Non, li bon tou men ou pa t dwe kite djòb sa men. Ale, sa w ap vann la menm? Ki bò tande? Nan moun wè tande men. Bay nan po m ap vann menm. Ba, sa k bay nan po a? Bay nan po men, m pral moutre w. Se yon bagay ki fèk sou, ki vin sou mache a la. Tampico, ou pa sonje ti Tampico Wi, m konn sonje yon bagay yo rele Tampico. Wè bagay yo la? Yon ti bagay ki te dous anpil. Woy! Sa sa gen l frèt konsa? Avèk dil glase men. Ou konprann? Kòmès lan, yo pa vann chè, yo pa vann chè. Vann mwen youn. 10 dola sèlman yo vann chè. 10 dola? Wi, ou mèt pran youn pou 10 dola. Mesye, gade, gade, gade. Men misye machann tout bon. Pran sa k pi piti a papa. Sa k pi piti a pou 10 dola. Oh, oh, m ap pran mezi kòb mwen, sa misye ap di m la. Konsa w ap bwote tout bagay sa. E pou 10 dola, ou sa pa pran men. Konbyen sa? Sa 10 dola toujou wi men. Woy! Ou mèt vann mwen sa. An men, ou mèt pran sa. Degaje w peye men, degaje w peye m. Pou m ale. Mesye. Degaje w peye patnè. M pa ba ou non. Men ki bò tande. Nan moun dòmi pa ba ou. Degaje w peye men. An w ap tann mwen fin bwè bagay la anvan pou m peye w. Degaje w men. M ap deplase sou kòb la la non. Monchè, misye soti pou l vòlè kòb mwen. Non monchè. Ban m kòb la. Degaje w non papa. Sa wè, wè pou bay, bay, ki bon bagay, bon bagay. Bagay fòs li yo, wè, wè sa k make sou li tou. Ah, e bon, vòlè pran anpil menm. Ki lè ki te fin bwè tout bagay sa yo? Sa se de bagay la twò frèt, li te mete l fè twòp fredi. Degaje w papa, degaje w menm. Se pa Etazini non facha sa yo. Ou wè m vin vann an Ayiti la, e. Monchè, fò mete w nan solèy wi papa, pa yo pran twòp fredi, l twò frèt. M santi kè nou ap eklate wi men. Degaje w menm, ou menm m ap ret tann la, e. Bon, ou sa k pase? Ah, m pa di w bagay, bagay la tèlman bon, ou pa ka fin bwè tout bagay yo vre. Paske w wè, ou al met, ou al fout ti rezèvwa la, pou talè. Ou wè m gentan fini? Men degaje w peye m la. Oh, monchè, bagay yo bon. Eh, sa k pase menm, kolonn? Sa k pase? Kenbe, kenbe menm. Non, papa, ou poko ka achte ankò menm. Kòman m pa ka achte ankò? Sa pou m al bay yon lòt, yon konpayi, yon lòt konpayi k ap. Anben, men po. Sa bay. Sa k pase menm? Kot bon kòb la kounye a menm? Woy. E kòb la kounye a menm? Èske m gen kòb? Degaje w pou m kòb mwen, papa. Konbyen kòb ou te di m? 10 dola bay. Konbyen kòb sa ye menm? Oh, e pa ou te di m 10 dola? Sa e 10 goud li ye menm. 1 1 0. Sa misye ap vin di m la, ou bay 1 1 0. Non monchè, men kòb ou papa. M pral kase dyòl ou menm. Non monchè. Gade, misye ap vin di m 10 dola bagay la vann men kounya m ba. Non monchè. Sa son, sa e 10 goud li ye menm. 10 goud, bon men l make 1 1 1 0 fè 10 epi w ap vin di m 10 goud. Sa misye ap fè m la? Non monchè, non. M pral kraze dyòl ou menm. Non monchè. E misye ta dwe kraze dyòl ou pa ou ta dwe ban m money. Bagay sa yo e pa 10 dola yo. M pral degaje w menm, retire bagay la nan vant ou ban mwen papa. Kòman ou retire bagay mwen nan vant pa ou? Retire menm nan vant ou ban mwen. Degaje w, mi po. Sa misye ap vin di m la? Mi po, mi po, m pral kraze w. M pral kraze w monchè. Non monchè, misye pa ka fè bagay sa. Men mwen la chèche wòch.